Yon bagay ki enpòtan, moun ou antoure w avè l se moun sa ki ta detèmine siksè ou ou echèk ou. M toujou di sa. Gen anpil moun ki di m snob. M pa snob. I'm not. A little bit, maybe. Wi. A little bit, not too much, a little bit. You know, you know. M plis zuzu ke snob, you know that. Wi, li menm, li pès. Se pa vre, I'm not. Dans le, kòmsi m renmen moun ki pwodiktif. M renmen moun ki gen vizyon. M renmen moun ki gon kote l prale. Dayè, mwen menm nan tèt pa m pa gen, sa pa enterese m whatsoever pou m gon pakèt moun ki pi ba pase m epi m chita sou tèt yo kankou dè, kankou yon rèn. Sa pa enterese m. M bezwen pou tout moun ki bò kote m se wa ak rèn. That's my vision of life. So pou mwen, tout moun ki bò kote m ap grandi, tout moun ki bò kote m successful. Lè n chita kounye an, èske, paske lè w gon pakèt moun ki, pa vekse non, medam e mesye. M ap bay verite. Non, non, ou konnen, yon jan sansib, fò m ranje santiman yo. Paske sansib w ap itil ou anyen. Ou still, w ap still rete menm jan. Ou konprann mwen? Mwen, lè konsa mwen di yo konsa, imajine w ou sou yon tab, ok, avèk yon pakèt pòv. Nou de milyonè. Ou panse w pral pale de milyon nan mitan tout pòv sa yo? Ou pral pale, w ap di moun nan konsa, konsa ka fè, m ap vini wi, ou pran milyonè parèy ou, ou deplase w al yon kote w al pale milyon ansanm avè l. Sa pa vle di w p ap ede yo tou non. E sa m di w gen de zanmi w gen w la pou ede zanmi w but ou pa ka nan hang out avè l. E pa kòmsi w desann moun nan pase w. But jan m di, m toujou di sa tout kote m pase, m sonje gen yon zanmi m, m potko kòmsi gen mwayen kòmsi pou m achte seri de bagay pou tèt mwen. Nou sòti n al on mall. M achte m on, m kwè s on kòsaj m wè m renmen l, m achte l. M gentan etidye kòsaj la avèk pantalon lakay la. M etidye, non m etidye l wi. Ou gentan wè jan l pral parèt sou. Ti tèt kòsaj la 75 dola. M pa ka di w li fè m mal but e lan gran sid m kwè e Miami m t ale tou nan grandon. M ale, m pa konn kisa k te voye m but m t al wè zanmi an l ret nan zòn nan. M achte l, pa vre? Lè n al peye cheri zanmi m nan peye, li pa, avè m l ale, li peye, l achte pou 2000 dola, mwen menm, m kite chemiz lan. M ta, paske mwen m ta pran plis bagay, pa vre? But si l te gen sans sa w ap di a l pa t ap achte l, li t ap tann swa m fin ale l tounen l al achte l. But e pa kòmsi m rayi l pou sa, kòman rayi l pou lajan l lan, but m just feel, Gèlè zanmi sa pa fin nan size mwen non paske non nou pap ka fè menm sòti ou konprann. L achte pou 2000 dola. 2000 dola sa mwen pou li tou. Ou menm 75 dola ou wè zò. Lè l ap di m sa l di m achte l bon ou pa peye l bon ou pa peye l bon ou wè sèl ti grenn ou ap achte men ou gad jan l ye. M di kòman l fè konsa. Li te ka peye l pou ou? Oh! M di oh! Wa non serye si m ap achte pou 2000 dola bò kote yon moun mezanmi 75 dola pap tiye m. Mezanmi! Fè oh. Epi lè fini, ou konn sa moun pa konprann, men m toujou di sa, ou konn kòman m renmen fè, m renmen fè investissement sur le futur. Kankou wè jodi a la, si m gade yon moun m wè w gen potansyèl, m p ap deranje m envesti nan ou. Paske m konnen demen maten, kòmsi ou pa, m pa kwè m pral tann ou pral remèt mwen sa m te ba ou a non, men sa ka rive w ka ouvri pòt pou mwen. M rayi moun ki engra, ban m di w sa. M rayi moun ki engra, paske lè, ke nou vle nou. Dèfwa m priye pou ke Bondye tape w. E pa pou Bondye beni an. Non paske Ayisyen, gen anpil Ayisyen ki engra anpil, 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 anpil. Yo engra. Kòmsi ou fin fè bagay la pou yo kounya la epi yo menm kareman yo chanje, yo vire sou ou, kòmsi lè yo fin gon sèten nivo, yo te gentan wè kòmsi ou menm, yo pa renmen w paske ou te la lè yo t ap struggle. Yo pa vle ou wè siksè yo. This is weird. Paske at the end of the day, I'm the real one for you. Paske se mwen ki te la avè w lè w te gen pwoblèm nan. Ou konnen m pa konsa? M pa janm nan milye sa w ap di a. M pa janm mete m nan pozisyon pou la pandan m t ap Nou, dayè jan m di moun, m vrèman weird. M mete tèt mwen nan yon sèk tèlman pou kò m nèt. Pou moman m ap viv pou kont mwen, m rete pou kont mwen, m toujou pale a manman m, si m anvi wè manman m la m pran ti kè jodi a m al wè manman m, l avèk sè m m al wè yo, neve m m al wè yo, papa m Indiana, m ka nenpòt lè m deside m al wè yo but m rete pou kont mwen. Ou konprann sa m di w la, m ka fè konbyen tan moun panse m tout kote m lakay la. Si m gon bagay m al regle, m al regle l m antre lakay la. Ou konprann sa m di w lan, tout sa m genyen, l ede m panse plis, ou konprann, m rete tou m ap gade sa k ap pase sou kote m, ou konprann m gen plis tan pou m gade sa tou nan fè tèt cho, fè yon lòt bagay, ou konprann sa m di w la? But aprè sa m pa gen tan, m ka wè yon moun, moun konn gen pwoblèm wi m ede w, m tou ba w yon kondisyon pou w oblije remèt mwen kòb la, fò w ban mwen l back paske l pa pou mwen, paske m gon papye tou, paske lajan se bagay ki kraze fwaye, lajan kraze fwaye, m pa bezwen di w anyen. Kraze amitye, anpil. Men ou menm a relasyon ou menm a Jezi l ka kraze. Paske imajine w lage yon bagay nan yon kòbèy legliz la epa ou pran monnen, monnen pou te pran epa li ou pran ooh! M ta pral ko gade m ta pral kote kesye legliz la m di w monnen m nan fò w ban mwen l ooh! E pa manti bon si m gon kantite lajan epa kantite dim sa m tap bay hein oubyen kantite lajan sa m tap bay nan ofrann m gen bay mwen m regle lajan pou m pa al dèyè rès la. Ebyen tou chanje kòb la depi avan w ale. Boubou! Remèt mwen rès monnen m pa bezwen konnen. Ou konprann sa m di w lan? So se konsa m wè l kòmsi but m pa rive nan yon sitiyasyon pou m al di paske m wè tèt mwen. M ap ede moun jan m di w la, but m wè sa m ap fè a, m fokis sou li. Pandan m ladan, m ap eseye gade tou si m pran moun sa, m ap peye w nòmalman, men sa n ap fè, ou pa ka travay ankò, soti ban m pran lòt moun. And m wè l nan sans sa tou, m pa ka gon moun pou m kenbe w nèt. M pa ka konsa. M pa ka yon moun m kenbe w nèt. Fò chak moun manje. M ka bezwen w, m zanmi w wi, m ka konnen ou ka fè sa pou yon moun, m di w m gon lajan m fè w fè sa, that's it. Ou di m mèsi, thank you, m fè w jwenn bagay la, thank you, paske m pa met nan tèt mwen tou, ou pa konprann, m pa atann anyen de moun. Sa se yon bagay lakay mwen. Which is, ou pa gen expectation, which is good. Mwen m toujou di konsa, m pa gen expectation de moun, men at least the minimum I want. Non, ou konsa, m vle remèsiman. Non, m vle remèsiman. Ou pès, m gentan wè w konsa. Non, m pa bezwen w ban m lajan back. M pa bezwen w ban mwen l. Men non, fò, non, Ayisyen, non, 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 mwen menm, a la diferans de moun, mwen menm, m ap di w sa. Pa pli ta ke jodi, pandan m ap vini a, m ap pale nan telefòn, pandan m sou wout la, la, yon zanmi m ki rele m, di konsa, men machè se, o fò m te di sa, m di, lè w konn ap share lòt paj lòt moun yo, yo konn rele w moun ke w pa menm konnen ni pent nan penti yo, ki sou YouTube la, yo rele w, yo di w, e share li pou mwen, mwen menm fò m mande w, alòske w se zanmi m. Ou wè jan l ye? Mwen m pa konn sa. Mwen menm m ap di w li. M pa konn sa, mwen m pa kè kiyès ki share li. Li nòmal jan m di w la, dayè jan m wè a m gentan wè plis moun ki pa konnen m sipòte m. Sa vle di, ou konprann sa m di w lan? Men se sa ki pa bon. Yo plis tou, yo plis, yo plis. Moun ki pa konnen w yo plis wi. Plis moun ki pral pataje sa la, yo pa konnen w, yo plis. Dèfwa moun ki pa konnen w lan, ki pa konn kote w soti just renmen moun li wè a sa l ap fè a l fè l. But gon moun poutèt li te konn wè w, kounye a l ap gen cho. Ap gen cho kounya l genlè panse sa bon sa m fè pou sa. Non, sa se pa menm bagay la, tu parles de quelqu'un que tu connais comme ça, men w ap pale yon moun ki nan sen w, ki zanmi w, ki pwòch ou, ah non, gon minimòm m atann de ou, paske mwen menm, antan ke pèsonn gon minimòm ke mwen bay. Bon, de toutes les façons, kòm m di w nan, se pa fasil, paske gon kesyon d'éducation ladan l, paske nan edikasyon ou bay rele w la bienséance ma chérie, bienséance lan di w konsa, kòm quand on a une conversation, je t'envoie la balle, tu me renvoies la balle, fransè a pa twò, non, konprann? Voye boul la pou ou voye l ban mwen. 3 la bal, 3 la bal. Konprann se kòmsi n ap jwe tenis, ou voye, tu me sers, je te sers, ou voye l pou mwen. Se konsa l ye. Nan relasyon imèn, se konsa l ta sipoze ye. Tu comprends? Sitou lè w close a moun nan. Se pa yon moun kòmsi randomly konsa w kwaze, hi, hi, hi. But mwen m pa konsa. Ou pa okipe yo? Non, non. M pa al gad kiyès ki chè. Ou chè, thank you. Pa chè, m pa konnen. I love you guys. M pa konnen men menm. Non men, antouka ma chérie, mwen, e, nan sans sa, nan ti pati sa mwen jante. Byen ke aprè sa, lè, non lè m fin di w sa tou, menm amou m pa okipe w tou. M fin di w sa, m fini. Men yon sèl bagay m konnen, m p ap pale, si gon bagay ki deranje m, m p ap di w li menm kote a. But because mwen vle tèm. Wi, si w al menm kote a, w ka kraze amitye a nèt. M ap voye l anlè pat ap. So, m kite yon 2, 3 jou pase. M konn pase, m konn kite dè mwa pase. Ou son moun ki an fransè. Ou konprann? Se ti moun k ap fè yoga. Ap fè yoga. Exactement. Ou maten an m al nan kou yoga, m pa renmen l. Manti sa yo fè w. Oh, oh, m pa renmen bagay sa. Malere pa al nan yoga. Y ap vin pale m de bagay fèmen je. Panse m te ka panse, yo di m pa panse anyen tank pwoblèm vin nan tèt mwen. Eyy! M pap janm tounen non, m pa renmen l, m vrèman pa renmen l. Humm. M al nan yoga yo fè m met men m konsa, oh eseye pa panse. Kòman pa panse a? Malere ka pa panse? Ap panse a pwojè w genyen sa w anvi fè. Ah, nan mitan yoga m soti. M ouvè pòt la, m soti. Oh bon, m pral kraze klas moun yo. Bon, ou konnen yo di konsa, tu dois faire le vide dans ta tête. Mwen m pako konn kòman yo fè bagay sa. Ah, le vide dans ta tête. E pa crâne pa m. Men lajè crâne mwen, gen kote gen vid la? Monchè, m toujou, kòmsi, tu sais parfois quand tu poses une question à un garçon, a kisa w ap panse? Gason di w li p ap panse anyen. Sa egziste? Ah non wi, gason konsa menm. Mwen, m di kòman w p ap panse anyen? Li di mwen, m di rien du tout? Wi. Ni anyen menm? Li di m non, m di pa posib. Yoga y ap fè, yoga. Y ap fè yoga ak tèt yo. I'm like, m di men m wè zye w anlè, li di m p ap, m di w p ap panse anyen? Yoga. Se èske pou nou menm, pou fi, pou sa m konnen nou gen nan tèt nou. Bon Maya, pandan w chita la, kisa k nan tèt ou la? Ya yoga k nan tèt mwen. Non, e pa yoga, m konnen gen lòt bagay. Non, jan m di w yo pwojè yo, but pandan n ap pale a, m ap gad kòmantè yo, you know, se vibe sa m gen la. Y ap ba w kòmantè la? Wi, sou Instagram nan. Sa moun yo ap di la? Y ap touye m, m ap touye yo, y ap ri. Antouka Maya, nou sot fè kwa? Nou prèske fè e... Oh, inèdtan edmi la n ap pale, wè jan tan an pase vit. C'est ce que j'aime, pafwa lè w nan emisyon avèk yon moun kòmsi ki enteresan, ki a beaucoup de choses à dire, kòmsi tan an pase ou pa menm rann ou kont de cela. E talè gen moun ki fè kòmantè k ap di konsa ke petèt Ayisyen pa renmen, pa renmen, you know, kòmsi dans le sens que yo pa wè la kalite, yo plis wè la kantite. Ou menm kisa w panse de fraz sa? Ou wè kalite osnon ou wè kantite? Oh, kalite. Kalite m wè. Kalite bagay la, m pa ka gade kantite anvan. Fò l bon. Ou konprann sa m di w lan? Kalite m wè. Donk, Maya, kounye a, ann fè yon ti, you know, an ce qui a trait à la vidéo. Poukisa, paske mwen menm pa rapò o kòmantè, nou pa nou gade, m pa gade kòmantè vrèman se pou nou wè feedback pou savoir kòman la publicité a réagi, kòmsi rive sou moun yo. E de beaucoup de personnes ap di konsa ke yo wè diferan aspè de Maya anndan videyo a. Kòmsi èske vrèman ou te estime ke ou bay diferan pèfòmans anndan videyo a? Wi, yo wè m gen mari, jan m ap fè ti kò m kot nèg la, m tankou yon ti chat. You know, yo wè ti aspè ti pa bon sa nan mwen. Ti aspè ti pa bon. Kòmsi mwen se yon ti aspè timid ou te gen, mwen m pa konnen. M te timid wi, m ti, ou konnen m gen mari, ou konprann? Gran gason konsa, gran lam, ou konprann? Wi! Alò gen mari ou timid, fò w timid? Wi, gon jan w konpòte w. Ah bon? Lè fini sa mesye a te di m, on va me baigner, on va me baigner pitit. Mwen m pran on va me baigner a tout bon, m fè oh. Manti! Wi, jan mesye ap gade m fè oh, on va baigner, m fè wi. Oh my God, mwen ap tiye, on va baigner. Wi, on va baigner, gran mo. Ou te renmen benyen? Wi, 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 m te renmen l. M te vrèman te renmen l. But te gen plizyè aspè vre. Kòm si jan m abiye a tou, e ou k te fè cheve m, and cheve a te sot nan ou tou, m te di moun yo sa, but ti klipen. On moman, cheve m te sanble on pil bagay. L annik pran l, vrèman gen stil vre, paske m eseye mete l pou kò m, li pa ka soti jan w te vle. Ooh, jan m di w la, genlè m ka fè manje a, but m ka brase l, ou menm w ap met bay yo ladan l. Ok, manman. So, rad yo soti nan li menm, li menm ki ban m rad yo. M tou pran yo, m pa remèt li youn. E cheve yo tou, ou konprann, cheve a, yo soti nan li menm natirèl. Dèfwa moun legliz yo bezwen cheve klipen sa yo anpil. M di w sa, yo ka monte sou website Lady Hair Création, y ap jwenn yo. W annik trase cheve w, ou antre, ou klip, klip, klip. Ou konprann sa m di w lan, byen natirèl, byen bèl. Ou konprann sa m di w lan? And, yep, m te renmen look la. And sa k fè yo wè m diferan tou. Mekòp la. Wi, moun yo di konsa ke ou konplètman diferan. Men menm, le message que je voulais passer, paske, e, ou konnen nan sosyete nou an, m te vle touche tout moun. Pa egzanp, lè gason ayisyen, abityèlman, gen moun ki di, oh, gason sa twò, mesye sa twò swa. Paske gason ayisyen an t ap di w, oh, m ap voye w tounen kay manman w, manje sa pa bon. Paske mwen menm, mwen vle moutre yon mesaj kote li pa bèl, yon moun ou marye avèk, yon fi ou marye avè l paske w renmen l. Ou pa marye avè l paske l pa konn pou l fè manje pou ou. Ou pa marye avè l pou yon bòn, ou pa marye yon bòn. Ou marye avèk yon fi paske w renmen l, paske w gen yon pakèt kalite. Èske se pou manje w marye avè l? Non. So sa ka rive moun nan gon lakin, èske ou menm ou konn fè tout bagay? Ou menm ki gason ou konn fè manje? N ap mande fi a pou nou fè manje, most of the time nou pa menm konn fè manje pou tèt pa nou. Ou tande? Men li menm l ajoute ke l pa konn fè. Donk imaj ke m te vle bay la, èske w pa t santi sa ke misye se jete manje a e pa paske li pès non, li jete manje a, li pa kite w wè l pa manje l, se plis par amour paske l pa vle fwase w. Wi, wi. E pa sa w te santi? E gon pakèt moun ki di konsa, oh nèg la jete manje a, yo pa wè l nan sans ke, omwen m t ap di l manje a pa bon. Kòmsi, y a des choses quand tu dis la, menm di la vérité blesse, e pa menm blesse ankò a non, se pafwa ou konn tou kraze tout may moun nan, ou fè moun nan pa janm eseye, pa janm fè efò ankò. Konn konbyen fwa ou konn pral fè yon bagay epi yon moun dekouraje w, li di w yon pawòl epi li just tiye rèv la. Sa vle di jan ou fè yon mesaj pase enpòtan. Bon, petèt misye pa t konnen Maya ta pral gade nan poubèl la. Wi. Paske gen ap jete manje yo kèk tan. Kèk tan. Ou pa t janm wè sa. Ou konnen gen anpil moun ki pa konn sa n ap pale la, lè fini la nou pral pase videyo a pou yo. Non men. E sa w te vle fè pase tou jan m abiye tou. Dèfwa moun nan panse jan l ap jan l ap fè manje a fò l menm jan avèk tòchon l ap retire retire chodyè a. Ou ka pwòp, w ap fè manje w pwòp. Ou vrèman bèl, w on jan atirant, ou konprann lè mari w parèt, ou konprann sa m di w lan. Pou l wè on jan tou, pou l anvi manje de manje, ou konprann sa, tout sa yo. Ou konprann sa m di w lan, dèfwa moun nan parèt. Non sèlman l fatige sot travay, li wè figi w, li fatige plis ankò, li pa ka tann pou l just manje manje al leve kote w. Bon, pa fè menm manje, pa manje menm. Ou konprann mwen, jan w ye. Yeah, men tout mesaj sa yo pase, but gen moun ki ka pa wè yo, but ann ba yo gade l kounye a pou y al gad videyo a yon lòt jan. Pou y al gad gade l yon lòt jan kounye a. Avèk yon lòt èy, paske jan mwen di a, sa son, se, paske mwen menm nan tout sa m ap fè, m toujou di sa kòm mwen m son lifestyle expert, nan tout sa m ap fè mwen vle pote yon mesaj pozitif ke nou menm antanke Ayisyen pou n amelyore mòd de vi nou. Ke se swa nan fè manje, ke se swa nan bwè, ke se swa nan jan nou abiye, jan nou konpòte nou, ou ka sexy san w pa kale kò. Ou konprann? Ou ka bèl san w pa ekstravagant. Ou ka gen mekòp san w pa sanble yon madigra. Tu vois, gade, gade, gade vizaj Maya. Ou konprann? Mekòp la byen senp and everything. So, gen yon pakèt fason ke w ka ye san ke ou pa extra. Extra sometimes is too much. Mwen m zuzu, but I'm not extra. I'm not extra. Ou pa extra pitit pase videyo a. Oh, men Roody di l ap tann ou pou fè yon ti benyen avè l. Gade videyo. Li sou live la. Cheri, kote w ye la?